Hello, bonjou, bonswa, my love, my angels. As nou konnen, nan tan sa yo, se love reading sèlman m ap fè. E every time, guys, mwen fè yon love reading lately, se yon sèl bagay k ap pede soti, se bon bagay. Se bagay sa yo k ap soti, se bon nouvèl, se bon, you know, bagay nou ta, anpil, m konnen anpil nan nou k ap koute mesaj sa ta renmen konnen. Ok? Premye kat ki soti nan love kat sa mwen genyen an, ki soti se, e se new love. As you can see, a vle di, si toutfwa ou pa, ou gen, new love la gen dwa ou nan yon relasyon epi bagay yo ben pa byen, epi tankou nou nan pwoblèm, separasyon, bagay konsa, but gen yon new love k ap vini, that mean, i ka pre gon new kòmansman, yon nouvo fason nou wè lanmou an, yon lòt jan, epi nou travay nan li, konsa tou, li gen dwa se yon new, se yon nouvo moun k ap pral vini, k ap pral pote yon nouvo lanmou pou ou. But, either ke se yon new lanmou k ap vini, nou gen konsekans lan, sa k ap vini apre li, se maryaj, ok? Se maryaj, epi anpil play, anpil jwèt, lago kache, you know, fè ti jwèt lanmou, se jan de bagay sa yo k ap vini. Se bèl bagay sèlman, jan m di nou, se bèl bagay sèlman k ap vini. Epi, ankò, kat sa di konsa, rele moun pa w la, rele moun sa, rele li. Moun sa, wi, si toutfwa i pa nan vi w deja, rele. Rele moun pa w la, sa Bondye te mete pou jwenn nan, rele li. Ok? Lòt kat yo ki soti, se clarity. Tankou w wè kat sa li menm, sa vle di sa, tout bagay ap vin klè devan je w. Si toutfwa ou poko konnen, oubyen ou poko gen moun sa, oubyen ou pa wè nan relasyon sa gen bagay maryaj, yes, gen maryaj paske maryaj la parèt la. Epi sa di ke se verite, ou pral wè tout bagay, ou pral klarifye tout bagay, ou pral vrèman dwat, dwat devan je w. Dragonfly la di, but you have to be, ou sipoze ouvri kè w, ou sipoze make sure kè w nan pozisyon pou y resevwa maryaj sa. Ok? Ou sipoze nan pozisyon pou resevwa, ou sipoze, you know, met tèt ou clean, you know, take care tèt ou, find out, chanje, heal, heal tèt ou. Ou sipoze fè tout bagay sa yo for you to get it. Focus on yourself too, like, take care yourself. Know yourself, konnen ki valè tèt ou genyen. Ok? Ki valè tèt ou genyen. For you to get this, and pou jwenn sa, fò konn valè tèt ou, fò travay ak tèt ou, fò take care tèt ou, fò apresye tèt ou, fò renmen tèt ou pou jwenn li. Epi ankò, listen, you see, like m di nou, gen youn, gen moun pa youn, plizyè nan nou la, se moman pou nou jwenn soulmate nou. Paske men ankò, reading nan soti la, epi soti nan kat sa yo ankò. E se kat sa, se jan de reading, kat sa yo k ap soti toutan nan tan sa yo, se sa k fè m di konsa. Se kat lanmou, relasyon, se jan de reading sa m ap fè kounye a. Ok? Non sèlman reading nan soti, maryaj la soti nan kat sa, epi li soti nan kat sa tou. Fò nou konnen byen, lè m bat kat lan, kat yo se vole, yo vole nan men m. Sa vle di se sa spirit mwen channel la ki vle pote, ok? But, ou wè, reading nan soti de fwa. Sa vle di prepare w, travay avèk tèt ou, trete tèt ou, travay avèk bagay ki trigger ou. Ou konprann? Tankou shadow work. Fè yo shadow work. Tankou, shadow work se yon bagay tankou ou ka wè yon bagay ou pa renmen nan moun. Se pa paske sa w pa renmen nan moun nan, se pa vrèman se nan moun nan ye, se nan ou ye. Sa k fè w pa renmen l, se paske li gen yon trèt, li gen yon tren, li gen yon bagay nan ou. Ou genyen nan ou tou ki fè w pa renmen l nan moun nan. So, se premye fason ou ka chache pou ou ka konnen kisa ki shadow work ou. Like, kisa pou chanje, kisa pou travay ak tèt ou, kisa pou geri. Ok? Alright. Kat ki soti nan kat pa m yo, oracle pa m nan mwen kreye a, se, li di, mwen pa mande w lò ak dyaman. So, moun sa, your soulmate, se pa yon moun k ap bezwen anyen nan men w. Epi moun sa, se yon moun k ap menm mezi bay, se menm mezi l ap pran. Se pa yon moun k ap use ou, se pa yon moun k ap abize w, se soulmate ou moun sa ap ye. Se soulmate ou, se sa fè kat sa di konsa, call upon your soulmate. Soulmate sa vle di se yon moun ke ou konekte nan yon pwofon, nan deeper, like, yon pwofon koneksyon, ok? Alright. Lòt kat ki soti, i di mwen vle ba w yon lanmou san limit ak tout kè m. Oh, epi soti, you know, anba maryaj la. A vle di, moun sa ou ki nou pral vin, ki pral vini, oubyen ki gentan la nan vi nou an deja, li pral pwopoze. Ok? Li pral pwopoze paske li vle ba w yon lanmou san limit. Ala bèl bagay. Like m toujou di nou, lè kat yo vole nan men m konsa pou yo kontinye avèk mesaj la, mwen renmen sa, mwen renmen sa, mwen renmen sa, e mwen di espri yo mèsi pou sa. Ok? Twazyèm kat lan, men ni li di, koneksyon sa ap dire jiska lafen. Yeah, because moun sa se soulmate ou li ye. Of course, koneksyon ap dire jiska lafen. Of course, paske moun sa, wedding sa, this couple, nou pral marye a, se soulmate nou li ye. Se espri koneksyon, se yon koneksyon ki pi deep, ki pi more and deep into, like, more like, ki plis gen yon fondasyon. So, koneksyon se jiska lafen. And then sa di konsa, pa jije moun, ou pa Bondye, ou peche tou. Se pa bi se sa, se poutèt sa, koneksyon an mande, before sa rive, tout bagay sa wedding your soulmate, li mande pou travay avèk tèt ou. Pou travay avèk tèt ou. Maybe ou renmen jije moun, maybe ou gon bagay ke you need to clean, you need to fix for you to be able to get all this, you know? Alright, so those are the new pou mwen, everything is connected. Pou nou wè, tout bagay konekte. Menm kat sa ki soti nan new kat sa mwen fenk achte la. Thank God for that. Thank God, thank the spirit for ke m te able to get money pou m te achte sa yo. And it was also moun ki donate to me money and stuff. That's why I'm able to buy those cards, and I'm so happy. And m vrèman kontan, m di Bondye mèsi pou sa. Tout kat ki, menm kat ki soti nan lòt oracle sa mwen mete deyò a, di konsa ke this wedding, bagay maryaj sa ki la, maryaj sa, se yon maryaj ki espirityèlman konekte. No wonder se soulmate maryaj sa ye a. No wonder se yon soulmate maryaj, wi. Paske se spiritual union ye. Se yon spiritual union maryaj sa ap ye. Koneksyon sa. Se spiritual union l ap ye. Koneksyon k ap dire jiska lafen sa. Se spiritual union li ye. Epi se destine w. You destined. Ou destine, ou gen, sa se desten w pou jwenn soulmate ou. Ok? Se desten w pou marye. I mean, like, this three, like, double confirmation. Wi, nou gen doub konfimasyon ki di ke, like, se desten w. And se yon spiritual union and maryaj, true love and soulmate, you know. We all have, nou tout sipoze take care tèt nou, nou tout sipoze met tèt nou nan pozisyon, paske si w vle yon bagay, ou sipoze met tèt ou nan pozisyon bagay la. Ok? Si se maryaj w ap chache, ou sipoze met tèt ou nan pozisyon maryaj. Si se kenenpòt bagay yon moun ap chache, ou sipoze met tèt ou nan pozisyon an. Paske si soulmate ou deyò a, ou menm ou sipoze soulmate li tou. So nou toulède nou sipoze travay nan tèt nou. Se sa k fè li vin yon soulmate. Lè nou rankontre, nou toulède travay nan tèt nou, nou toulède konprann relasyon, epi pou koneksyon an rete, dire pou jiska lafen. Paske moun sa renmen w san limit, my loves. And pa jije moun. Si nou renmen jije moun oubyen gon bagay ki ka, ki, you know, ke nou fè ki ka, you know, deranje relasyon an, stop doing it. Work on yourself. Travay ak tèt ou, travay ak tèt ou pou chanje. And then everything gonna be, tout bagay vin byen paske se destine sa, se desten. Ok? Pa gen moun ki ka, desten se desten. Desten don't play. Like, lè w destine pou yon bagay oubyen se desten pou yon bagay, pou yon bagay fèt nan vi w, l ap rive kanmenm. Yes, i ka pran ti tan, i ka an reta, i ka pa vini lè pou i vini an, gen bagay ki ka pase, lèzòm gen dwa bay an reta nan wout oubyen tout bagay sa yo, but sa k pou ou ap toujou vin jwenn ou, sa k pou ou ap toujou pou ou, no matter what moun fè. Menm si i pran tan, l ap vini kanmenm. Ok, my love? M swete limyè sa pote yon bon bagay pou moun ki pral tande la. And si toutfwa nou renmen sa k ap fèt la, si toutfwa nou renmen sa k ap fèt la, ede li avanse, ede m kontinye avèk jan nou kapab like, support, whatever it is. Thank you guys. Rete avèk Bondye. Bye for now.